Mwen pa gaw ale, pa gaye nèg, men misye plis te jèn nan zòn nan, misye plen pwoblèm a papa m la. Lotrejou misye al kot papa m nan la, misye di papa m, li vin dwe papa m yon kòb, l al kay chèf la. Kounye a, li vini ankò, li di papa m konsa, pou papa m ba l moso kòb, sou kòb li te dwe papa m nan, li pral bay papa m yon kabrit. Li vin pran kòb la jis kay papa m, li pa menm vini avèk kabrit la. Kabrit la. Epi se rete pa m rete pa m pa janm wè miche ankò. Mezanmi Chèlbè, eben m mele. Ah, madan, Sa m ap fè, Chèlbè? Kòb wa nan dlo. Di ya bezwen angrè a wi, Mwen menm, madan Jak, mwen menm si m ta nan plas ou, m ta pral, pou m pa pèdi kòb wa, m ta pral kot chèf la, m ta pral pote plent, m ta pral di chèf la, m ta pral eksplike chèf la bay lajan n pase a. Enben Chèlbè, sa w fè w pa akonpanye m pou m ale? Non, mwen, madan Jak, hee, m pa nan bagay chèf sa yo papa, madan Jak. Non, enben, pa ou k prale, se mwen k pral bay chèf la modòd, mwen k pral eksplike chèf la. Wi, kot chèf Kalabwa, kot chèf Kalabwa. W ap annik moutre m epi m ou pral avè m. Non, kot chèf Kalabwa anba, ou mèt ale. Ban kabrit la, nèg, ban kabrit la. Kabrit la, visye, vòlè, grangou. Granmoun ban m di w pawòl. Ti vòlè. Granmoun ban m di w pawòl. Ti visye. Ou wè chèf la? M te nan bagay la m al kote l. Li di m konsa, si w ap bat kò w, l ap voye w lavil. Ki sa? Se mwen k ap pale avèk li, m ap di l non, li pral voye w lavil. Se w k ap voye afè moun. M ap jere w. Se w k ap eskalade moun. Si w ap pèsiste, l ap grav pou ou. Ti grangou, ti visye. Se w k ap voye afè moun. Redi grangou a, redi visye ankò. Kòman w di? Redi sa w di a la ankò. Sa w di a? Ban m kabrit la. Di sa la ankò, m al fè w fèmen w kounye a la. Ban m kabrit la. Ban m kabrit la. Ban kabrit la? Ban m kabrit la. Pa gen pwoblèm. Ban m kabrit la frè. Ou ta fin ban m dòmen sa Chèlbè, tonnè boulèt la. Lòt semèn mwen t ap fè w mawon wi. Ou t ap fè w mawon, ou t ap vin, ou t ap bezwen vin la, e lè m pa la ou t ap vin la wi. Enben frè m, wè avan w fè m mawon an, w ap mawon avan. M ap mawon avan. Tou kòmanse pran de grenn rad ou gen la pou w ale. E ou pa fè m pran yo. Ou pa fè m pran yo. Tann lòt semèn pou di sa pou wè. Poukisa ou pa tann lòt semèn? Oh. Sa k ap fèt? Bwòdè wi. M toujou bwòdè wi. M wè sa. Kòman bagay yo ye menm? A pa pa janm kwaze ankò, m pa janm wè w ankò. Ki bagay li ye la? Bagay, kouzen m nan monchè. Depi lè kouzen m nan fin di m tout bagay oke a, m vrèman felisite w. M wè w kanpe monchè nan angouye a, nan stil ke w ye a, ou byen debòde. Salut bonsoir tout fanatik Michou Boul Sik Nou konn sa li ye deja depi m parèt sou paj sa se update revè lavi Fanatik komedyen lakay yo rasanble paske pral gen koze nan epizòd 19 lan Bon finalman sa pou moun fè avè mouche sa ki rele Paga a Paga ap mache ranmase bagay moun nan zòn nan Bon men kounye a fi sa la kote l tonbe la nan kisa l pran la M konnen Paga gen anpil fanatik pa vin bat mwen non Paga son vòlè li Dema se visye de lane hein paske w paka chèf pou bouch ou ap drive konsa men Paga m mete 2 lane devan l paske Paga yow Paga vòlè twòp Paga leve lajan Ton Tine pandan 2 fwa men kounye a fi an leve ti lajan l mezanmi m pa konn ki mizè malerèz la pase pou l jwenn ti lajan l pou l sanble pou l achte ti angrè l. Paga soti kote l soti, Paga leve lajan. Bon mwen menm, se tann m ap tann pou m wè sa k pral gen nan revè lavi. Fanatik revè lavi yo, avanse. Oh oh, jodi a Tine pran presyon. Tine pa ka repete koze a yon dezyèm fwa. Ayayay mwen. Pral gen bagay nan 19 yèm epizòd sa a. Nou konn sa l ye deja. Rete branche sou chanèl Michou Boulsik si w bezwen konnen tout update yo. Tine genlè pè Paga. Pral gen bagay, pral gen bagay. Tine, non sèlman Tine pè Paga, Tine pè e, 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 Tine pè al kay chèf lan tou. Tine pè al kay chèf lan. Bègòm menm bezwen chèf mezanmi. Bon sa pou moun fè a Bègòm. Pinga Bègòm panse l ka bat e, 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 e. Ka bat Chèlbè la a non. Hey! Bon, nou mele wi. Nou mele nan revè lavi, nou mele. Bègòm bezwen chèf, Dema ap mache a bout baton nan men l prèske bat moun. Antouka mwen, m rete la, m sou sispens. M ap tann pou m wè kisa k pral pase antre Lala e Dema. Dema li menm, foli chèf sa, bon m pap menm di foli chèf. Chèf la twòp pou Dema. Men Dema pa ka kontwole bouch li, se sa k pwoblèm mwen avè Dema. Gad, gad gwosè dèyè Lala timoun. Gen afè wi, gen koze, gen koze. Mwen menm se tann m ap tann la, nou konnen deja m pa sèlman fè pati staff lan. Mwen se fanatik komedyen lakay menm jan avèk nou. M chita la m ap tann kisa k pral genyen paske m santi pral gen bagay nan 19 yèm epizòd la. E fanatik Michou yo, rete branche, pataje videyo yo. E anplis de pataje, e kontinye Voye zanmi w abòne avèk paj lan epi kite kòmantè pou aktè yo. M toujou di nou sa. Kite kòmantè e fanatik Paga yo, Paga byen pase nan feyton an. Mwen pa gen anyen kòmsi pou m kritike de pyès aktè. Tout aktè byen jwe wòl yo, tout aktè byen jere, tout bagay nèt. Se lanmou nou ka bay, se love nou ka bay. Pwofite bay timoun yo, bay mesye dam yo love, bay Lala love, bay Jera love, bay ti bouksen love, bay Chèlbè love, bay fanatik, bay timoun yo love, mes amours, yo merite l, yo merite lanmou, yo merite l paske non sèlman yo retire strès e yo touche pwen moral la ki se yon pwen fò nan sosyete a. E pwen moral lan, jan m di nou an, li enpòtan. Jan m toujou di l avèk tout fanatik yo, Komedyen Lakay se youn ou pa ka pa gade. Timoun renmen l, granmoun renmen l, tout kouch moun ka gade l. Ou se kretyen, ou pa kretyen, vodouyizan, pwotestan, katolik, tout moun ka gade Komedyen Lakay paske sa k ap degaje yo, se bagay tout moun ap gen bezwen. M pa ka jistifye tèt mwen. Mwen jwenn repons la nan men fanatik yo. Komedyen Lakay number one, tout moun kapab gade. Mezanmi, lè w fin gade videyo a, pataje l avèk lòt zanmi w, lòt fanmi w, e tout moun ki pwòch ou pou yo kapab sipòte Komedyen Lakay nan nivo ke yo kapab. Abòne, like, share, se tout sa ou kapab fè pou gwoup lan. E m ta renmen wè nan kòmantè yo ti kè k ap monte, ok? M ta renmen wè ti kè, m ta renmen wè ti pous k ap monte, m ta renmen wè nou menm k ap kite kòmantè pou chak grenn aktè yo, mete lanmou pou yo. Ou konn sa m ap tann jodi an? M ap tann pou nou mete aktè prefere nou. Tout moun nèt, ekri an kòmantè di m kiyès ki prefere w nan gwoup Komedyen Lakay. Ki aktè lè l ap jwe ou santi w byen, ou santi w nan po w, ki aktè ki plis mete souri sou lèv ou, ki aktè lè w ap gade l ki fè kè w kontan. Kite sa an kòmantè pou mwen. Se ekstrèmeman enpòtan paske mwen menm mwen la pou m fè mesaj yo rive jwenn aktè yo pou nou. Mes amours, nou konnen deja ke mwen menm, pèsonèlman ke m renmen nou, m renmen nou anpil. Anpil lanmou pou nou, anpil love pou nou. Kontinye pataje videyo Michou Boul Sik yo. E jan m di nou an, mwen gen pwojè, mwen gen pwojè pou nou. E m ap fè tout sa k depann de mwen tou. Priye Bondye pou mwen, pou m wè si m te kapab al bay patisipasyon pa m nan Revè Lavi, paske fanatik yo ape mande pou mwen. Mesye yo renmen gade Lala anpil, yo renmen dèyè Lala. Yo renmen dèyè Lala. Bon, m pa bezwen fè pale anpil, nou konnen kisa li ye deja. Nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn m jere biznis mwen. Plis 509 48 52 31 20. E mwen di mèsi avè chak grenn moun ki te gade dènye videyo ke mwen te lage an, ki ekri mwen, ki fè fanmi yo Ayiti ekri m pou antre an kontak avè m pou ankouraje m avèk biznis lan. Chapo ba pou nou e san èd nou, e sa ka rive m pa Michou ankò. Sa ka rive nou pa tande vwa mwen sou YouTube lan. Mèsi a chak fwa ou voye yon 200 dola, yon 300 dola ban mwen pou m voye machandiz ale bay fanmi w, ou ankouraje mwen e anpil. Mwen remèsye chak grenn moun pou sa ki Etazini, ki Meksik, oubyen ki kenpòt peyi nan etranje a. Mwen remèsye zanmi mwen yo tou ki Ayiti e ki Pòtoprens, Okap, Wanament, Gonayiv, ki toujou sipòte m nan fason pa yo. E mwen toujou e wè sa gran a chak fwa moun fè m konfyans avè lajan l, li voye l pou mwen, pou m voye machandiz ba li. Mèsi anpil e n ap kontinye sou menm lanse a. Ou menm ki Etazini, ki gen fanmi w oubyen zanmi w ann Ayiti ou ta renmen ede li, ba li yon ti komès pou l fè, pou li pa, pou pa twò voye kòb pou li chak semèn, ou kapab antre an kontak avè m sou nimewo sa a. Epi mwen menm, m ap fè swivi yo pou m voye machandiz ale pou li. Mèsi anpil tout moun e m ap tann sipò nou. Se youn nan fason nou kapab ankouraje m a chak fwa nou achte nan men m. Konnen ke mwen renmen nou anpil e ke gras Bondye rete avèk nou. E m ap tann sipò nou e ou kapab ede nan fason ke ou kapab. Mwen renmen nou e pase yon bon semèn, bon ke fen semèn nan pote siksè pou nou. Se sa mwen ka di, ke fen semèn nan pote siksè, sante pou nou. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Je vous aime mes amours. Kite kè, kite ti je t'aime pou mwen paske mwen renmen sa. Ciao, ciao. Mwa, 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 mwa.